Bonjou, bonswa. Bòn nouvèl pou tout Ayisyen ki pa t gen papye nan Repiblik Dominikèn. Fwa sa a tout Ayisyen pwal gen papye nan Repiblik Dominikèn. Ebyen tout moun prepare w, pran ti chèz ou pou kapab chita, pou kapab gade videyo sa. Freddy, es el país entero. Donde quiera que uno se mueve. Nosotros tenemos denuncias de todas partes. Y nosotros estamos abriendo una unidad en Constanza para atacar lo más posible eso. Pero miren, ayer el presidente encabezó el Consejo de Migración. Fue una reunión de 12 a 2 de la tarde, 2 horas y media más o menos duramos discutiendo una fórmula de cómo íbamos a viabilizar el registro de extranjeros, sobre todo haitianos, para mano de obra. Ayer felizmente la reunión terminó con una resolución que los próximos días será anunciada, ya será por el presidente o por el ministro de Interior, donde primera vez quizá en la historia que seriamente vamos a comenzar a hacer un registro de nacionales haitianos. Porque ¿cuál es el problema con Haití? Es seguridad nacional. Delegasyon an te chita e kote li nan yon entèvyou li t ap boukante pawòl, ebyen li di yo deside pou yo kapab bay Ayisyen yo papye nan Repiblik Dominikèn. Yo pral bay tout Ayisyen papye, men ou menm k ap viv nan Repiblik Dominikèn depi lontan, ebyen fwa sa a se kè kontan li pral ye pou ou. Kisa l ye? Ebyen, kote yo te chita, yo t ap pale, yo deside pou yo fè sa pou Ayisyen yo. Men, èske se tout moun k ap kapab gen chans pou yo reyisi oubyen pou yo jwenn papye sa a? Se pa tout moun k ap gen chans pou yo kapab jwenn papye sa a. Sa vle di, si w se yon moun ki fenk soti Ayiti, pa egzanp, ou ka pa ka jwenn papye sa a paske ou pa gen yon patwon ki w ap travay ansanm avè l. Direktè jeneral migrasyon an deside, ebyen li di l ap bay papye yo, men se pa avèk tout moun, se pa tout moun k ap gen aksè pou jwenn papye sa a. Li di si yon moun gen yon antrepriz oubyen yon moun gen yon konpayi, pa egzanp, moun sa gen 10 moun k ap travay ansanm avèk li, li kapab fè kontra pou li kapab bay 10 moun sa papye, si l gen plis moun tou, li kapab bay papye. Men fòk moun sa a al anrejistre nan TSS. Ni TSS la pou ou. TSS la se Trezorye Sekirite Sosyal ke li ye. Se la patwon an gen pou l al anrejistre moun sa yo. Ebyen ou menm w ap gen bezwen yon kat elektoral ak de nesans ou ansanm avèk yon paspò pou kapab enskri nan nouvo plan sa ki pral fèt la. Si w se yon moun ki pa t gen kat elektoral, ki pa gen ak de nesans, ki pa gen paspò, ebyen ou mèt tou chèche a regle bagay sa yo a. Ou mèt chèche rezoud pwoblèm paspò w, pwoblèm kat elektoral ou, pwoblèm ak de nesans ou. Chèche konnen kòman ou pral fè bagay sa yo pou kapab anrejistre nan nouvo plan sa ki pral fèt la. Ou kapab wè nan fwa sa a yo pa mande anpil bagay pou kapab rantre nan plan an, sèlman patwon an a prale nan TSS l al anrejistre w epi li mete w nan nouvo plan sa k ap fèt la. Nouvo plan sa a lè yo ba w papye sa a l ap dire yon ane. Kounya ou pral deside lè ane a rive èske w ap renouvle papye sa oubyen non. Si w pa renouvle papye sa, ebyen migrasyon gen tout dwa pou yo kapab voye w ale Ayiti. Menm si papye a nan men w, depi l espire avèk yon nonm de mwa, ou pa renouvle l, y ap voye w Ayiti. Ou menm ki tap gade videyo sa, map mande w pataje videyo sa ansanm avèk tout Ayisyen. Kèlkeswa Ayisyen an te gen papye, ou kapab voye videyo a ba li pou l konnen plan sa pral ouvè pou li an aktif, pou li kapab al enskri. Oubyen pou patwon an kapab fè l al enskri nan plan sa ki pral ouvè a. Pataje l silvouplè ansanm avèk tout moun, kèlkeswa ou konnen moun nan te gen papye, kèlkeswa l pa t gen papye. Si l rive moun ki gen papye a wè l, ebyen li menm l ap voye l bay moun ki pa t gen papye a. Lè sa moun nan ka gen chans gentan di patwon an sa pou patwon an kapab mete l nan plan an. Ou menm tou ki te enskri nan plan an oubyen ki te deja nan plan an deja, ebyen ou gen tout chans pou yo ba w papye pa w la depi w te renouvle l oubyen depi w te solisite l. Ebyen pa bliye ban m yon like, pataje videyo a. Mèsi, babay, a la pwochèn.